Tan pou l ta chwazi fanmi avèk lanmou, l ap fè chwa biznis 10 fwa ankò. Sa vle di ke, sa vle di ke ni fanmi, ni lanmou sa pa vle di anyen pou li. Depi jou sa, mwen aprann tèt mwen yon bagay. M pa gen dwa fè yon pitit pou m mete l nan yon sitiyasyon pou l chwazi ant lanmou ak biznis. Mwen sakrifye tèt mwen pou m fè pitit mwen gen dwa pou l chwazi sa l vle. Li chwazi lanmou, li chwazi biznis, djòb pa l. Se dire ke mwen menm, m ap travay pou yon koz. M ap travay pou wout m te fè pou pitan m pa fè la. Pou pitit ou pa fè la. That's good, that's good, that's good. Avan chak show, se kijan ke w prepare w mantalman, fizikman, avan chak show? Paske m wè show ou yo tèlman gon enèji, show yo, e kòmsi, yo, once ou monte stage la, bon, m pa t ko janm rankontre w an pèsòn, m te konn ap panse, m di, gèlè, kou w monte stage la ou tounen yon lòt moun, but mwen rann mwen kont ke se yon boul enèji ke ou ye menm. So, se kijan ke w prepare w mantalman? Èske se yon bagay ke ou travay lakay ou anvan w monte stage lan oubyen se yon bagay ki possess kò w, espri w egzakteman? Natirèlman m se yon boul enèji. Kòmsi m konsa m ye menm, m cho. M wè sa. Wi, m pa yon moun ki kalm, kòmsi yes, m pa yon zonbi. Mwen menm m se yon moun k ap viv, yon moun ki manje bon jan kou sèl, ki gen lavi anndan l. Men lè m pral fè yon show, youn nan bagay, m dòmi anpil. Tankou lajounen ou p ap janm wè, ou p ap wè Annie Facile nan yon restoran. Ou p ap wè, e se sa k fè m pa ka fè foulay tou. M pa gen tan pou m fè foulay. M sonje te gen yon moun ki nan kominote nou an, li pa yon atis non, men li se yon selebrite, m pa bezwen site non l. Yon lè li di m konsa, pou tout sa m konnen w genyen, ou pa janm ap fè wè, ou pa janm. M di, men cheri, m pa gen tan pou sa yo. Kote m al andeyò, m ka fè w wè ke mwen nan rivyè, m ap manje vye kasav mwen. M plis anvi fè wè bagay sa yo, ke, e se pa paske lavi pa beni m pa gen pou m fè wè. Non, men m plis rete mwen menm, epi tou m vle ke lavi m rete yon leson pou timoun k ap vini yo. Wi. E lè m pral monte sou sèn, se menm jan. M gen dwa fè, si m pral jwe a 11 è oubyen minwi, lè m rive nan yon peyi, nan lòt peyi, m gen dwa rive a midi, 1 è nan èpòt, y al chèche m rive lotèl avè m, m al dòmi jiska 9 è di swa. Ou p ap janm wè m ankò. Gen 3 bagay m renmen fè anpil. M renmen manje anpil, m renmen dòmi anpil, m renmen chante anpil. Wow. Se di ke manje, dòmi e chante. That's it. Yes. So enèji an gentan la, se pa yon bagay kòmsi ou prepare. Non, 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 non. Tou natirèlman m son boul dife. Anpil fwa, Blondie, m konn fin jwe, aprè sa m di, M ap gade m di, poukisa m fè tout bagay sa yo sou sèn? Anpil fwa se pa mwen ki la tou. M ap jwe kòmsi m jis santi m ap Yeah, w ap peze, w ap voye, m ap pouse. Epi lè m fini, m di tèt mwen, poukisa m fè tout, poukisa m bay tout sa jodi a? Reginald te di m sa, Reginald Chrétien te di m yon jou, cheri ou son bout bwòdè paske lè w ap pouse, ou pouse. M te m di Reginald m pral travay sou sa, m pako kapab. Ou pa kapab. Paske lè m monte sèn lan se. Yes. Se pouse m ap pouse. Se kòmsi se yo peze yon bouton pip. Bouton pip, epi yo di, aksyon. Yeah, yeah. Ki pi gwo challenge ke ou afwonte nan lavi w? E, m te toujou di, youn nan pi gwo pè m, se pa t kreye yon timoun nan sitiyasyon ke m te kreye. Ok. M te toujou di sa. M te toujou di, lavi, fanmi, se yon bagay ki vle di anpil bagay pou mwen. Se sa k fè, tan pou m ta leve pitit mwen san papa, m ta pito al ret anba yon pon ak papa pitit mwen pou m leve pitit mwen ak papa. Paske se yes, se youn nan pi gwo pè ke m te gen nan lavi m. E malerezman e erezman tou, paske Bondye jan m di l la, Bondye fè afè l jan l vle a. Bondye ban m yon pitit epi l make sure l ban m yon bon papa pou pitit mwen. Yes. Se sa k te enpòtan pou mwen. Gwo pè ou se fanmi ou en un mot. Wi, m renmen fanmi anpil. M fè foli pou fanmi. M te toujou reve gon fanmi, malerezman m pa t gen fanmi, papa, pitit, m pa t leve konsa. M te toujou pi gwo pè m. E se youn nan bagay ki fè moun pa ka konprann mwen. On moun ki wete fanmi nan men m, on moun ki pwomèt mwen fanmi, ki pase m nan betiz ak fanmi, m ap annuiye w jiskaske m fin viv sou latè. Nenpòt moun ki wete fanmi nan men m, ki wete fanmi nan men m, nan nenpòt sikonstans la, m pa bezwen konn nan ki sans li ye. Depi w pwomèt mwen fanmi, ou pa ban m fanmi, ou ban m yon fanmi pou m al soufri ak fanmi, menm ke m ap byen pase ak fanmi, m ap anpeche w viv. Ou pa gen dwa viv byen menm. Paske mwen menm se pita boran m ye. Se fanmi, pitit, se sa m pote sou do m. M pa jwe ak sa. Sa k fè mwen menm, m pa jwe ak fanmi moun. Mwen te di. This is very deep. Non. This is sa vrèman. Non. Te gen yon jenòm ki t ap pale avè m nan etchenmay, yon atis. Men alepòk, tout moun t ap di ke li avèk yon demwazèl, l ap mache di ke l pa demwazèl, tout lajounen ap di ke yo pa ansanm sou entènèt. M di, cheri, ban m di w yon bagay. Ou fè plis ke 10 an ap koze avè m, m pa janm reponn ou. Jodi a rive m pral reponn ou, make sure al kot demwazèl la, di l, èske l pa t vle w pou w pran yon bagay serye avè w. M di m ap ba w anpil tan pou fè sa. M di m ap ba w 3 mwa pou fè sa. Sou 8 jou l tounen kote m pou l di m o, e non, demwazèl la pa t janm bezwen relasyon serye, yo menm se jwe yo t ap jwe, li pare pou sa. Aprè m vin reyalize ke se manti l t ap ban mwen, m pran pèt mwen, m mache pòs mwen. Paske m pa youn nan moun k ap wete fanmi, rèv fanmi nan men fanm parèy mwen. Non. So ou prefere soufri ou menm, ou kite moun nan ak fanmi l? M pa soufri, m ap vanje yo, m ap manje yo. Wi, jiskaske, wi. Cheri, se sa li, m pa ka, nou, e sa ke nou pa, anpil nan nou p ap aksepte avè m. M s on fanm ki revòlte, Blondedy. Yes, yes. M s on fanm ki menm. Non, mwen m konprann ou. M se pitit manman m. E anpil moun konprann ou tou. Manman m s on moun ki on gason te bay on rèv fanmi. Li ba l on pitit, li lage l l al marye ak on lòt. Manman m trennen tout bagay sa yo nan vi l jounen jodi a ki fè li malad, li gen tout pwoblèm. Mwen menm mwen s on fanm, m ap goumen, m ap revòlte, m ap di tout moun nan tout figi w m ap goumen avè w pou sa. E m ap fin goumen avè w